Moun k ap swiv Kolon Info, jodi a nou twouve n nan vil Kanperen, kote gen sekretè Jackson Sylvain e kòdonatè Bob Beret k ap travay pou Lig Foutbòl Kominal. Apre Bò Salim, jodi a nou nan Kanperen. Nou pral envite w tande e patisipan yo k ap prezante yo ki klèb yo reprezante e kòman sa ye e n pral tande w, nou pral envite w swiv plis detay konsènan sa nan Kanperen jodi a. Doktè Richemond Laurent, Sekretè jeneral Ouragan Football Club de Camp-Perrin et coordonnateur du championnat interscolaire Camp-Perrin. M se Bob Beret, kòdonatè Fédération Haïtienne de Football pou zòn Sid. Se Sylvain Jackson, sekretè jeneral de la Ligue de Football et président de la Coupe du Grand Sud. Premye aspè a, se ke komin nan jere pa la mairie de Camp-Perrin. Ligue de football des Cayes li gen egzistans li paske la mairie des Cayes ba l otorizasyon pou l fonksyone. E Lig football de Camp-Perrin an pral gen menm aspè sa a. Dezyèm aspè, Lig football Camp-Perrin an p ap afilye a la Ligue de football des Cayes. Lig football Camp-Perrin ap afilye a la Fédération Haïtienne de Football, menm jan Lig football des Cayes la, li afilye a la fédération. E dezyèm bagay se ke pòte lig depatmantal la, sa k fè li vin la, sa k fè nou la jodi a, se paske nou konnen la Ligue de football des Cayes n'est pas représentative pou l fè yon lig depatmantal. Sa vle di, se delege de chak lig yo ki pou bay lig depatmantal. Enben se sa k fè nou la jodi a. Dabò pa bliye, Okay se yon komin li ye, menm jan Kanperen se yon komin. Donk se sa k fè nou di lig foutbòl dè Kay. Kounye a la nou pral gen lig kominal de Kanperen. Kounye a se lè sa nou pral twouve ap gen yon reprezantan nan chak komin yo pou nou ka gen yon lig depatmantal. Lig foutbòl dè Kay. Pa vre? Men jounen jodi a nou vini, se si sèten Federasyon Ayisyèn de Foutbòl rekonèt antite sa a. Men jounen jodi a nou vini avèk Lig foutbòl kominal. Èske alaverite pa pral gen yon kakofoni ant Lig foutbòl kominal la e Lig foutbòl dè Kay, ou di mwens, èske gen de baliz ki egziste pou ke yo travay de konsè via la Fédération Haïtienne de Football? Mwen se Faubert Guillaume, prezidan ACAF. M ap repete ke mwen se kòdonatè chanpyona La Renesans, chanpyona vakans ki fèt nan lokalite Twa Rak. Mwen tande nou avèk anpil atansyon, men mwen menm, m pa pral satisfè si nou vin la sèlman pou nou pale bèl pawòl san ke pa gen anyen de konkrè ki soti. Mwen tande sekretè jeneral la avèk atansyon. Li pale de lig kominal la, se majistra ki prale sanse jwe yon gwo wòl ladan. Aprè sa, donk, si gen yon chanpyona k ap fèt, se lig la ki pou bay otorizasyon. Pa gen pwoblèm. Men, lig la, li menm tou, fòk li fè devwa l. Paske mwen menm pèsonèlman, nou prale, nou gen 9 an depi n ap òganize yon chanpyona ki se chanpyona La Renesans nan Twa Rak. Chanpyona sa a, li bay anpil jwè nan entèskolè. Li bay, li pèmèt tou jwè ki konn abitye jwe foutbòl yo pandan vakans lan yo evolye e gen anpil lòt ti jèn tou ki pa menm lekòl donk ki parèt tèt yo, ki fè moun wè yo. E m panse responsab e òganizatè chanpyona Tibi a, li la tou se menm bagay la avè m. Men pandan 9 an sa a, m ap òganize, nou ap òganize chanpyona 3 ak avèk bout zong nou, Lameri Kanperen panko janm di nou men 50 goud li pote kòm kontribisyon l nan òganizasyon chanpyona a. Dezyèmman, Lig foutbòl la, bon, Lig foutbòl dè Kay oubyen Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, m pa kwè l konnen egzistans nou. Se ak bout zong nou, nou òganize chanpyona. Donk, pa gen pesonn moun ki janm di n, monchè, men yon vye balon m fè w kado. Si gen yon moun ki fè w kado yon balon, se sèlman yon sponsò, men ki pa vrèman atache a afè foutbòl. Pafwa m konn ap poze tèt mwen kesyon, èske lameri Kanperen pa gen nan tèt li omwen pou l bay apò pa l nan chanpyona vakans yo ki se yon distraksyon pou tout moun, jèn, granmoun, timoun. Donk pou yo pa al, kòmkwa al nan lage tèt yo nan vye bagay. Donk mwen menm sa ban m pwoblèm. Mwen gen yon tèren foutbòl Twarak. Depi 1986, n ap peye tèren foutbòl la ak lajan nou. Chak fwa nou fè dè entèvansyon oprè de la meri omwen pou l ta peye tèren foutbòl la pou nou, anyen pa janm mache. Donk, si kounye a nou di m lig foutbòl yo pral depann de la meri, donk la a, lig kominal la fò la meri ladan l tou. Bon, sa la meri pral vin fè? Paske mwen menm, mwen p ap dakò mwen fè sakrifis mwen pou m fè chanpyona m. Apre sa, si la meri pa pote okenn apò, lig foutbòl pa pote akon apò, lè gen yon pwoblèm w ap vin parèt pou w vin rezoud pwoblèm pou mwen. Ò, te gen yon bagay konsa ki te rive nan yon ane nan chanpyona La Renesans. Lè Lig Okay de ekip la pote plent ba Lig Okay, yo vini, yo di yo pral kanpe chanpyona a. M tire pye. M di mesye, m ap fè chanpyona m. Se mwen k depanse lajan m, se mwen k peye tèren m, se mwen k fè tout bagay mwen, nou pa menm di m anyen. Epi kounya la nou vin di konsa paske gen yon pwoblèm n ap vin kanpe chanpyona. M di lè m ap fè chanpyona m menm yon balon nou pa fè m kado kounya n ap vin kanpe chanpyona. Donk yo pa t ka jwenn anyen pou yo di m paske vrèman yo pa t pot okenn apò yo nan foutbòl la. Mentnan, si n ap fòme yon lig, donk m panse ke fò lig sa a li jwe wòl li nòmalman. Non sèlman l ap Ok lap kontwole foutbòl la, men foutbòl se lajan, e òganize yon chanpyona se depans. Donk fò lig la tou li ka ofri nou menm ki ap òganize chanpyona a kèlke choz. Donk pou li ka egzakteman ka entèveni nan lè gen difikilte. Pase nou menm kap òganize chanpyona, m pa konn si pou Tibi. Pafwa, se ak bout zong nou nou jwenn prim, meday, twofe pou n bay ekip yo. Leta ayisyen pa, lakomin Kanperen pa janm ban m, m di l deja, pa janm ban m yon dola. Leta, Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, menm yon balon, lè w fè demach oprè yo, yo pa fè w kado. Donk, si n ap regilarize sitiyasyon an, se vre, Men, mwen menm mwen tou voye piga sa a ban nou, se pa regilarize pou regilarize, mentnan, fòk. Non pa m se Nereus Rony ankò. E mwen menm, pou lide sa a ke nou pran jodi a, m wè l twò ta. Pou mwen menm se paske nou menm anan Kanperen nou viv tankou bèt lage nan foutbòl, nan spò. Se kòmsi bèt lage, kòmsi pa, se kòmsi se yon timoun, manman l fin fè l li lage l epi pa gen moun k ap wè li sou li. Lide sa k vini an, li rantre nan mwen menm. De plis, talè w sot pale de lameri ki ta sipoze genyen je sou tout sa ki genyen nan komin nan. Si m raple mwen menm se yon aktè enfliyan. Pou tèren Levi, menm prizon m manke pran pou li. Te menm mete m nan fwaye nan gadavi. Pou n ap goumen pou n jwenn li nan men Leta. Apre nou fin goumen, n goumen, n goumen. Pandan n ap pale la, m gen yon lòt moun ki te la avè nou, k ap goumen avè nou, se misye Fobè Giyom. Leta vin ba nou l. Pandan Leta ba nou l, gade eta li anba. Gade eta li Levi. Linik teren kominal nou genyen. Kounye a la, si gon dekrè kominal ki di tèren sa a, se yon tèren kominal li ye, otomatikman lig la gen jesyon tèren an. Pa gen pwoblèm. E otomatikman lig la gen jesyon tèren an, gen nivo l ke kounye a la li ye la. E lè kesyon pa m nan se, lè nou di lig foutbòl dè kay, E kesyon pa m nan, kijan Leta oubyen lig ki gen Pòtoprens lan, federasyon an, kijan li menm li ede nou, kijan l wè nou? Tankou pa egzanp, lè nou di Lig foutbòl dè Kay, pa egzanp, si mwen m ap fè chanpyona Kanperen, m tande Lig dè Kay, m ap ekri Lig dè Kay, m ap mande sesi sela, bò isit, bò lòt bò. Kijan ou pral ede m, kijan leta, pou m konn sa pou m mande, fò m konn sa federasyon an, kijan federasyon an ede w? Kijan federasyon an ede w mwen menm lè m ap ekri pou m konn kijan pou m ekri? Kesyon lig kominal yo sitou. E pa bliye chanpyona 2 3 li repoze sou lig kominal lan. Se pa rapò a 2 jwè k ap jwe chanpyona lokal yo, ou kapab genyen yon klèb lan twazyèm divizyon. Kounye an la, e lè sa, l ap sou responsablite pa sèlman yon grenn moun, men l ap sou responsablite lig kominal lan. Paske ekip la ap soti dirèkteman nan komin nan. M panse ouragan ke jodi an n ap pale, avan l te ouragan de Kanperen, m sonje te gen anpil diskisyon de sa, se ouragan de Kay li te ye. Konprann? E se sa k fè lè ouragan ap jwe, nou wè ki difikilte k genyen pou moun vin nan match. Men, si ouragan se vrèman se pitit moun Kanperen li te ye vrèman, ekip sa a dirèkteman se Kanperen li te fòme. Franchman, nan match ouragan ou t ap jwenn plis jwè, se pa de mèsenè ki soti nan lòt komin. E championnat du Grand Sud, lè yo te fè envitasyon konsènan Lig foutbòl dè Kay, mwen te mande pou sa k fè ke n ap pale de Lig foutbòl dè Kay, pa gen les ténors, lè m pale de les ténors, se des représentants des clubs ki o nivo de première et de deuxième division. Twazyèm divizyon osi. E moun ki gen ekip foutbòl feminin yo. E m panse SG a te reponn mwen lè sa a. Li te di m bon, e se komin dè Kay, se pa o nivo du département. Mwen menm pa la swit tou, m te, e m panse ke menm jan ke nou gen prezidan Faubert ki la, li s on ide ke l ap nouri dèzane lig foutbòl Kanperen an. Tandis ke nou nan yon gwoup ki se ACAF, kote k ap fè foutbòl pou des jeunes de moins de 20 ans, e a chak fwa ke nou pale, li menm Pipo toujou di, fòk Kanperen gen pwòp lig pa l. E tout ide w ap di yo la, m pa konnen pafwa lè w gen yon ide w pa pataje l, ke l vle ou non, l ap rive yon kote l ap fè wout li. M panse ke l toujou ap di m sa. Li ta renmen wè ke Kanperen gen non sèlman lig foutbòl li, pou pèmèt ke foutbòl la gen yon, e m ta di lig la gen kontwòl foutbòl la. M panse ke lig sa ke nou pral fòme a, se non sèlman se pèmèt ke gen kontwòl jwèt la, men se al chèche tou pote bay moun ke ki ap òganize chanpyona yo. Se pa, non, se non sèlman pote ba yo, pafwa gen de pwoblèm ki konn genyen tou, o nivo nan foutbòl nan komin nan, kòmsi yon chanpyona gen dwa ap jwe, gon pwoblèm ki poze, pafwa m konn wè se Okay pou y al chèche yon reprezantan pou vin jere pwoblèm nan. M panse ke nou menm, atravè lig foutbòl nan Kanperen, non sèlman n ap gen, nou gen dè zabit, nou gen moun ki konn jwèt la, nou gen fòmatè, sa pral pèmèt ke ansanm, lè nou gen pwoblèm yo, nou kapab jere yo. E m panse ke se yon mwayen tou ki pral pèmèt ke nou vann foutbòl la nan komin nan. Paske de nos jours, foutbòl se lajan. E lè n ap gade yon jèn, dènyèman, malerezman m wè reprezantan chanpyona, m te envite Choboul pa la, m ap gade yon jèn ki gen anviwon 10, 11 an, Coach Jude m pa konnen l pi byen ke mwen, m ap gad timoun sa, m pa wè sa k rete timoun sa pou l pa gen lajan, pou l pa milyonè, pou talan ke l genyen. Men pa rapò a kote l ye a, non sèlman pa gen yon lig k ap fè pwomosyon de foutbòl la, pa gen okenn medya m ta di pou vann timoun sa vin pèmèt ke talan sa ap rete menm jan anpil nan nou pase la a, li pa itil anyen. Men m panse ke atravè lig la nou pral travay pou pèmèt ke non sèlman jèn ki gen talan yo, e bon, ke lon vèl ou non se Ouragan ki nan dezyèm divizyon, pou yo pase nan Ouragan, de Ouragan pou yo kapab ale nan America oubyen nan Juventus de Cayes, e de la etan pou yo ale nan pi wo nivo a. M panse sa a se yon travay de baz ki ap pèmèt ke non sèlman nou ka, lig la tou gen dwa ale al gade chanpyona yo, pou wè kòman yo òganize, ki lwa k ap mache ladan yo, èske lwa foutbòl la respekte. M panse sa se yon travay ki ekstrèmman enpòtan. Mwen panse tou, e se yon moman pou nou menm ki envite, petèt ke nou gen dwa gen de kesyon, e apati de kesyon yo, deba a pral fèt pi byen, nou gen dwa gen bagay, SG a gen dwa pa t ko mansyone, men apati de entèvansyon yo, sa pral rive fèt. M pa konnen èske nou menm nou gen dè entèvansyon, nou prè pou n kapab tande nou. Youn nan bagay ke m vle fè konnen, chak moun ke nou envite la, premyèman se de responsab, moun k ap fè foutbòl atravè komin nan, moun ki ap òganize chanpyona, moun ki gen klèb, ki ap fè fòmasyon pou jèn. Mwen panse ke jodi a se yon opòtinite ke nou genyen nan Kanperen tou, pou nou kapab mete prensip nan jwèt la. E a chak fwa ke nou pale de chanpyona, se menm figi sa yo nou toujou wè. Men nou pa janm chita sou yon tab ansanm pou nou redije kòman foutbòl la dwe, non sèlman dwe fèt atravè komin nan, men kòman nou pral pèmèt ke jèn k ap grandi, ki gen avni yo, pou nou kapab oryante yo. E m panse jodi a, de konsè avèk sektè G Lig Foutbòl Klèb Okay la avèk kowòdonatè a, se yon opòtinite ke nou pral gen ansanm pou nou kapab non sèlman pale de foutbòl atravè depatman an, men sitou nan komin Kanperen. E apati de la, nou pral gen yon komite ki pral kapab la pou kapab defini kòman foutbòl la dwe jwe nan Kanperen, ki akonpagneman tou yo pral pote ba moun ki ap fè chanpyona, moun ki gen pou k ap, m ta di fè lekòl foutbòl pou timoun yo. M panse jodi a, yon fwa de plis, nou menm ki la, non sèlman antanke reprezantan laprès, moun k ap fè foutbòl, komisyon dabit, nou pral met tèt nou ansanm pou nou kapab fè yon deba, pou nou kapab soti avèk yon rezolisyon ki pou pèmèt ke foutbòl la grandi, non sèlman atravè Kanperen, men atravè tout rès depatman an. Ok. Premyè bagay la, se ke mwen vle nou konprann ke kisa yon lig ye e ki sa l genyen pou l fè kòm travay, kòm pouvwa. Yon lig se yon asosyasyon de klèb e dantite spòtif, se sa ki kreye l, se sa ki fè konstitisyon yon lig de foutbòl. Lig la pral genyen premyè dwa li, kote l pral jwenn dwa, se atravè meri zòn nan. Paske si meri a pa bay lig la yon otorizasyon de fonksyònman, pa ka gen lig de foutbòl. Lòt kote lig la pral jwenn dwa l pou l fonksyone, se atravè la Fédération Haïtienne de Football ki se antite ki jere foutbòl la nan peyi Dayiti. Jodi a kote nou ye, kòm nou pou nou ka pi klè, nou nan faz konstitisyon lig la. Nou bezwen klèb fòmatè ki nan zòn nan, kòm mwen te pale avèk Doktè Laurent. Nou bezwen òganizatè chanpyona yo, komisyon dèzabit. Se yo menm ki pou fè monitè spòtif yo. Se yo menm ki pou fè fòmasyon lig la. A di kreyasyon lig la se yo menm ki pral ladan. Jodi a èske m ka pale de ekip Kanperen yo? M panse ke Doktè Laurent konnen yo pi byen pase mwen. Konbyen ekip nou genyen? Nou genyen pa egzanp Ouragan se dezyèm divizyon li ye nan Kanperen. Mentnan, klèb fòmatè yo, akademi de foutbòl yo, se yo menm ki pou antre, ki pou vin fè lig la, ki pou pèmèt ke nou genyen jesyon foutbòl la. Paske yon lig, se la jesyon di foutbòl nan zòn kote li ye a. Jodi a nou ka pale de komisyon k ap fè chanpyona yo, men se travay sa yo, se apanaj yon lig de foutbòl li ye. E kèlkeswa yon antite ki ap fè foutbòl nan yon zòn, ki ta bezwen fè yon chanpyona, si pou l fè chanpyona, se atravè lig la pou l ta fè chanpyona. Paske otomatikman l pa gen otorizasyon lig la pou l fè chanpyona, li p ap ka fè chanpyona. E lè sa, n ap genyen plis regilasyon nan jwèt la tou. N ap gen mwens kontansye pou nou jere lòske se lig ki ap ede ke komisyon yo oubyen komite yo fè chanpyona. Alò, nou p ap pran tout lapawòl la pou kò nou non, paske se an mòd deba nou ye. Chak moun genyen yon mo a dire sur cette question de ligue pou nou wè ansanm kote nou prale e pou nou atenn objektif e vè la e fòmasyon e lig sa a, m panse ke n ap pran pawòl dabò nan bouch chak moun, answit pou nou wè kòman nou kapab avanse. Ok. Yon lòt fwa nou di tout moun mèsi pou prezans nou maten an nan komin Kanperen pou nou pale de spò. E answit pou nou kapab genyen kesyon yon lig kominal e komin nan e dwe genyen. E pou nou fè swit avèk sa, nou genyen sekretè jeneral la Ligue de Football des Cayes, e mesye Jackson Sylvain, ki pral pale nou an gwo de kisa prezans nou ye jodi an nan komin Kanperen. Mèsi kowòdonatè Bob. E m ap salye nou, m ap salye tout fanmi espòtiv la la ki la avèk nou. Rankont jodi a, li d'une importance capitale paske foutbòl la pa ka kontinye ap jere jan l ye a. E tout kote nou pase, majorite chanpyona k ap fèt, se yon seri de komite k ap fè chanpyona yo. Anpil fwa, e konn gen difikilte nan aplikasyon lwa jwèt la. E mentnan, nou bezwen, premyèman, pou genyen yon lig de foutbòl depatmantal ki etabli, ki pou pèmèt ke spò a regile yon lòt fason nan depatman Sid la. E de se fèt, nou te pale avèk sekretè jeneral Macénat, e ki ansanm avèk kowòdinasyon Sid la, mizanplas lig kominal yo enpòtan avan ke nou ale vè yon lig depatmantal. E jodi a, e se sa k fè nou la nan Kanperen, paske premye me a, nou te Pò Sali, e jodi a nou Kanperen pou nou chache mwayen pou nou etabli lig kominal de Kanperen. Mwen se Jacques Sénéchal, mwen se sekretè chanpyona La Renesans ki fèt nan lokalite 3. Mwen se Stéphane Richemond, mwen fè pati staff klèb foutbòl Ouragan epi mwen se vis kowòdonatè chanpyona entèskolè k ap fèt Majò la. Rodney Jean Gilmar, monitè espòtif e responsab lekòl akademi foutbòl Kanperen. Jean Louis Wilfrid se reprezantan veteran Kanperen. Non pa m se Rony Nereus, arbit, antrenè ekip foutbòl Roger Gaillard de Kanperen. Bon, mwen se enspektè Dumont Joseph Laurent, donk se kowòdonatè jeneral, nou te ka di pi gran chanpyona vakans nan komin nan, ki se chanpyona La Renesans ki toujou fèt chak ane nan 3 rak. Constant Bertony, kowòdonatè veteran e kowòdonatè chanpyona de l'amitié Tibou. Non pa m se Bolivar Jean Larocque, nèg bwèt, reprezantan Federasyon Klèb Lewopa Kanperen.